Epizòd sa, epizòd sa, e pou tout moun Jeremi yo m voye salye. Tout moun Jeremi. Son bagay Jeremi nèt k ap fèt la, Grandans ou konn sa l ye. Dam Mari reprezante, Dam Mari, vil Jeremi la. So. Man, it's your boy Mexique La Familia. I'm back, I'm back, I'm back with another one. Welcome to Culture Flavors, guys. Tande, gon dam k ap fè anpil bri lan Philadelphia, ok? Pa sèlman Philadelphia, paske m wè l ap ship on pakèt bagay lòt kote tou, m pa konn ki bò l ap ship yo. Depi l lage on videyo m ap gade, m di kèt man, dam sa fò m mennen l sou Culture Flavors, ok? So, li rele Pa m pi bon, right? Kelly. Kelly. Yeah. So, pa Pa m pi bon, right? Kelly. Kelly Pa m pi bon. Kelly Pa m pi bon, ok, alright. Kelly, sa k ap fèt? Ou konnen, tout bagay anfòm. Tout bagay anfòm. Mwen fè anpil, anpil, anpil bri nan kominote a, so m oblije mennen w la. M wè w gen yon bèl pwodui la k rele kremas, right? Anvan nou monte de kremas la, nou pral fè yon ti pale de ou menm, epi nou pral di moun yo kisa n gen sou tab la tou. About ou di yo, apre sa mwen menm ma kontinye. Kisa n gen sou tab la la? Ankò yon fwa, non pa m se Kelly Pierre. Yeah, kòm li sot di l talè an, m fè kremas. E m fè de savè diferan, m fè grenadya avèk kokoye. E, yeah. Ok, li fè grenadya avèk kokoye. So m wè w vini avèk pwodui w la, so ou ka montre, m wè, gade gwosè de grenadya, mesye. Yeah, oh! Ke mwen itilize vrè, vrè, vrè pwodui, òganik, tout bagay. Ok. E menm grenadya tou. So, mwen itilize vrè fwi, bagay orijinal, bagay natirèl, 100% reyèl pou m fè kremas yo. Ok, so Kelly, nou tande sa Kelly di nou wi, 100% natirèl. Ok, so se sa li itilize. Men anvan m kòmanse, ok, so sa m ap fè, anvan Kelly te vin la, nou konnen se sou Culture Flavors nou ye. Fò n fè yon bagay sou Culture Flavors. E pa sèlman kremas nou pral bwè, men m pa konnen si nou ka wè sa k sou tab la. Ok? Ou konn non bagay sa yo, Kelly? Pikliz! Pikliz? Non, e pa, men fò n mix tout bagay sa yo pou l ba nou pikliz la. Ok? Men kisa nou gen sou tab la? Ban m gade si w konn. M pral gade, ok. Non, non, non. Nou mèt di yo anvan. Talè, w ap touche yo? Ok, anben, ok, ann met yo. Ok. Tout gentan lave deja, ok? Yeah. Alright. So, fò w touche. Nou gen zoranj si. Ok, e la m ta pral pran l. M ta pral di zoranj dous, wi. Nou gen magi. Ok. Nou gen chou. Yes. Nou gen sitwon. Sitwon vè. Nou gen piman pike, piman cho. E nou gen kawòt, nou gen zonyon nwa avèk nou, nou gen piman wouj, piman vè. E nou gen vinèg. Vinèg. Nou gen sèl nou avèk nou. Yes. E yon ti aksan. Ah, yes. Yeah. Ok. So, oh, nou gen zonyon, m te di. Yo te di zonyon deja. Alright? So, nou pral fè yon ti pikliz la avèk Kelly. Epi pandan n ap fè pikliz la, epi Kelly ap fè yon ti pale avè nou tou, nou pral konn kiyès Kelly ye, epi nou pral konn kijan nou ka òdè kremas sa, e kijan nou ka gen rete an kontak avèk Kelly, ok? So, Kelly, kisa w ap fè an premye? Ou vle n koupe chou anvan oubyen? Ah, m panse sa. Ou panse sa? Ok, ale non. Ban m gade sa k ap fèt. Ban m gade sa k ap fèt avèk Kelly. Anvan n ale, kiyès ki Kelly? Fè yon ti pale nou de ou. Kiyès ki Kelly? Ah, kisa pou m di? M soti Ayiti, byen si, pli presizeman Jeremi. Ok. M gen kèlke ane nan Amerika e kèk ane nan Philadelphia. Avan sa, m te Colorado. M pa konnen nou pa tèlman familye avèk Colorado. M tande pale de Colorado. Yeah, e apre kèlke ane de sela, mwen move Philadelphia jis pou pi prè fanmi. Fanmi, oh, so fanmi ou. Twin mwen, James Pierre. L ap pale de twin li. Shout out to James Pierre, man. Star Team. Ok? So, ou move to Philadelphia. Gen pitit? Yeah, m gen timoun, m gen 3 timoun. 3 timoun, ok. Yon gason, yon fi. On fi, paske sa ke m di sa, paske m konn w ap poste yo. M kwè timoun sa konn travay nan kremas la tou, right? Ok. Ok, Kelly, sa k fè w vin avèk kremas la? Sa k pase, kremas se yon bagay mwen renmen anpil, anpil. M renmen kremas anpil. Abite Colorado, se pa yon kote ki gen moun Karayib vrèman, oubyen Ayisyen. Ok. But lè m vin Philadelphia, petèt yon 2 oubyen 3 fwa, m kwaze ak kremas. Men yo pa soti isi Philadelphia. So m toujou renmen li e sa k pase men kote bagay kremas sa soti. Se m gon sè m, on gran sè m li abite Nashville. Li tankou yon expert lan fè bwason. Li fè tout kal novanm 2018. M al pase Thanksgiving avèk li. Lè m rive kay dam sa. Li t ap fete anivèsè l tou ki tonbe nan menm epòk lan. Lè m rive kay dam sa, li gen yon tab ki pran la soti la, men longè tab lan, tout sa k sou li se bwason. Tout kalite, li fè likè grenadia, e anana, menm yon bagay, yon fwi ki rele grenadin ke m gen nan tab la, m pa konn kote l jwenn li. Li fè avèk li, epi li gen, li fè kremas chokola, kafe, tout kalite flavor ou konnen yo. Flavor. Epi, m te vin on ti jan enterese paske li s on moun ki trè kreyativ nan lè l ap fè bagay sa yo, epi prezantasyon yo, boutèy yo, jan l dekore yo, tout bagay sa yo, so m vin on ti jan enterese. So, le fait ke m te vwayaje, m te pran avyon n ale, nou pa t vrèman, m pa t vrèman gen tan pou pase anpil tan avèk li. Epi, Ou pa bezwen koupe ankò. Non, n ap fè sa. N ap fè ti pikliz sa. Ou mèt pale, ou mèt kontinye pale. N ap just fè sa, nou pa be, e just on demonstrasyon m bezwen moutre moun yo kijan ou fè pikliz. Sorry guys, nou koupe l on jan gwo, ok? M just bezwen moutre nou kijan nou fè pikliz la, ok? An jen lane dènyè, li deside vin wè nou la nan Philadelphia. Li te vini a tout fanmi li, yo te kondwi. Epi li pote plizyè savè diferan, pote kremas, tout bagay. But youn nan bagay, m pa yon moun ki vrèman renmen kleren, bagay ki gen kleren. Youn nan bagay ki te pi enterese m s on kremas. M goute kremas sa pitit. That was the best thing ever. Ever, huh? Yeah, epi apre sa, e li, lè l vin tounen Tennessee, epi nou vin kontinye ap pale sou sa. Li di, oh, ta dwe fè bwason sa yo tou. Li toujou ap enterese m, but m pa vrèman, bon, apre sa, m vin tankou on ti jan plis fokis sou kremas lan, depi m fin bwè l lan. Se sa ki lan mind mwen. Epi ou konn sa k pase, m gen lenpresyon bagay sa a s on bagay gen lè m te ne pou m fè l. Ou konn wè tankou lè w fenk tande on mo, epi depi moun ap pale, se sa sèlman w tande k ap repete. Moun w ap pale avèk yo tankou gon istwa kremas ki vini. Epi m sonje m gon kouzen m Maryland ki konnen m renmen kremas anpil, Daniel, epi li rele m li di, Kelly, m gon kremas m ap bwè la, si w goute kremas sa pitit pou jan m konnen w renmen kremas, ou konprann, e aprè sa m vin vrèman kòmanse ap panse, tankou m ta di w chak moun w ap pale avèk yo s on kesyon de kremas. Aprè sa m vin gon zanmi m, l ap pale, tout bagay sa yo, epi m ap di, ah, sè m nan pote on kremas pou mwen, kremas sa tèlman bon, bagay konsa, epi sa vrèman kòmanse vin nan lide m. Aprè sa, m vin di, ah, gen lè m pral fè kremas Philadelphia. S on bwason ki tèlman delisye, ki tèlman bon, nou pa montre ase respè, nou pa tankou montre l, nou pa ekspoze li, nou pa fè bagay sa yo. Epi sa k kòmanse vin nan tèt mwen, nan epòk sa, m te gen yon pakèt grenadia lakay la, yon frè m te sot Ayiti pote pou nou. Epi m vin ap di, ah, tout moun fè kremas kokoye. S on bagay tankou, menm si yon moun pa fè l, but at least ou konnen kisa, ou konnen tout bagay sa yo, ou abitye avèk li. Kounye a la, epi m vin di, ah, genlè m pral eseye kremas grenadia, paske se yon bagay ki diferan. Epi m twouve grenadia tankou yon fwi ki inik. M pa janm tankou wè yon lòt fwi pou di, ah, sa gen gou grenadia, ou wè tankou sitwon vè, sitwon jòn, yo gen yon gou similè, oubyen, yeah. Epi li tankou yon bagay ki egzotik tou. Epi se la l te vini. Sè m nan fè l tou, bon, m bliye ajoute sa. Men sa, lè w fè kremas sa, se premye fwa w fè kremas grenadia la? Premye fwa m fè l. Premye fwa m fè l. Lè m fin fè kremas sa, gade, like, epi m rele sis, m rele sè m nan, m di, ou ta dwe goute bagay sa. Kounye a la, but m te fè l te ban m yon afè de 7 boutèy konsa. Epi m kòmanse rele moun mwen konnen. The first person I called and I said, I just made a kremas grenadia, you have to taste it. It is so good. Kounye a la, li di konsa ke, oh, enben, ou delivre? M di, yeah, si w vle m ap pote l pou ou, jis ban m adrès ou, di m kote w ye, epi menm kote an la, m debake, m pote kremas lan, epi lè m rive, li di, oh, bon gou grenadia wi, bon bagay la wi. E pou kòman tankou m di w lè w ba lan mind ou w ap stimile chak kote w ale tankou m ta di w se on pòt ki ouvri se la w te sipoze ale tankou sa yo rele w chans mwen m konsidere l kòm yon opòtinite. Sa se te opòtinite pa w. Li lan mind mwen l ap stimile l ap stimile e tankou chak kote m ale m te sipoze ale la. Paske moun sa m ale a li di enben kounye a w lage lan biznis. Enben kounye a nou pral prezante bagay yo m di exactly. Te kòmanse fè kremas grenadya a dabò paske m konnen lòt moun fè li. Epi m te vle yon bagay tankou ki yon ti jan catchy. Ok, ok. Donk se konsa li te kòmanse. Epi of course tout moun kòmanse renmen l, m kòmanse nan order boutèy pa kès. Sa k pase kremas lan vin lage, m kwè li kòmanse tonbe lan men de bòn men. La, I don't even, bon, e kounya la pandan m ap pale avè w m rann kont, m pa sonje depi kilè tankou m poste kremas pou m di rele vin achte, no, the customers do the job for me. Wow. It's like they, yo di moun, yo di moun. E tankou Youn di lòt. Vwala. So, ban m poze yon lòt kesyon, ok? M wè kremas la byen prezante, bon bagay. Lè m di w bon bagay la, bon, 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 bon bagay. Èske se yon faktori ki fè l? Èske, èske, èske se yon faktori ki fè l? Everything from scratch. Ok. Every single thing from scratch. I made it, everything. See this, guys? Tankou m di w, avan m fè l, m ale lan store yo, m ap gade kòman boutèy lan prezante. Of course, m pran enfòmasyon pou konnen, epi m gen sè m nan ki toujou ap fè bèl prezantasyon. Ok. Donk, se konsa. Men, m wè, ok, so, ou gen plizyè boutèy la. So, ou ka esplike moun yo kisa yo ye, ki gwosè yo. Sa se size yo. Sa se yon lit li ye. Ok. Ou konprann? Sa se yon lit li menm, li gen 33 point something ounces. Sa se, bon, sa se size, sa yo rele size standard lan, li gen 25 ounces ladan li. Ok. Ou gen piti sa yo ki se 5 ounces. Gen yon lòt size m genyen, se yon 12 ounces ke m pa gen boutèy yo aktyèlman pou m pote la. Ok. Epi ti piti sa yo, mwen itilize yo pou party favors. Sometime, like, si tankou yon moun ap pran yon sèl boutèy, ou konnen m gen de savè, si tankou l ap pran grenadya oubyen kokoye an pou la premyè fwa, so m voye sa kòm yon echantiyon. Echantiyon, ok. Pou eseye lòt la. Ok, ok. And it works. Ok. Because they always come back for the other fruit. Smart businesswoman, man. Yeah, I So, do that. So, ou di m ou rete konsa, ou fin ba nou bon story la, ou just rete konsa epi ou lage lan biznis lan, avèk sòl ak sèlman ou te bò isit la? Yeah, sa k pase, se vizyon w genyen. Ok. Si w wè l ap mache la, paske depi lè m t ap fè kremas lan, m pa t panse se yon bagay pou m kenbe lokal. Ok. M deja pa vrèman konn moun Philadelphia, moun Philadelphia pa konnen m, ou konprann? Ok. Paske fòk ou ta gon gwoup k ap sipòte w. M fè tout bagay pou kont mwen, pa gen moun ki konnen jiskaske m lage l, oubyen dèfwa m tag James, li share yo pou mwen bay konsa, pèsonn. Ok. Ou konprann? So, tankou m di w vizyon, paske m sonje premye fwa m te eseye ekspoze kremas lan, se lan yon bal Harmonik ki t ap fèt sou Grant Avenue, back in November. Kounye a, epi m mande èske m ka ale, èske m ka al prezante. M fè tout bagay sa. Paske m konnen youn nan bagay nou pa fè, Ayisyen, nou pa vrèman pwomote pwomote biznis yo, ok. Sitou kremas, tankou m di w, e tankou m di s on pwodui, poukisa l pa ka disponib toutan, poukisa s on bagay tankou chak sezon, bagay sezonè, oubyen lè desanm pral rive, bagay konsa. Oubyen lè maryaj, lè kominyon. Vwala. Se premye bagay ki te nan tèt mwen, menm avan m eseye, prezantasyon, tout bagay. Ok. So, lè, pou m fin di w, lè m ale sou Grant lan, lan Harmonik lan, e m te rive an reta. So, pa t vrèman gen gran choz, m te oblije chita dèyè a. Monchè, m pa t vann kremas. M kwè m vann yon afè de 5 ou 6 boutèy. Ok. Mwen menm, m te panse ke m pral vann. But, ekspozisyon sa te ede anpil. Ok. Paske m te bay kat yo, m te bay kat yo. Epi gon kote m te dèyè a, epi kiyès m gade m wè ki t ap pase tou pre m nan, se Mackendy ki chante nan Macdi, Harmonik, ok, ok. Mackendy, Macdi. Ok. Epi li parèt, li pran 2 boutèy. M gen lenpresyon se te jis pou sipòte oubyen kiryozite. Apre sa, Li di m ke, "Do you want me to take pictures with your That was bottle?" Nice. And I'm like, "Of course, sure." E li pran boutèy yo byen prezante. Ok, mwen Apre sa, m bay, yeah, m bay telefòn mwen, m pran foto avèk li. Se sa sèlman m te bezwen. It wasn't really about me. I wanted to put the product out there. Out there, yeah. Yeah, epi nan pataje foto yo, mwen tag li nan Instagram, se konsa moun kòmanse vin wè l. Ok. Kounye a moun ap inbox, fè tout bagay sa yo. Men li menm li te poste l tou? Oubyen se ou menm, se lè w tag li a? Non, mwen menm ki poste l, mwen tag li. Ok. Paske depi ou mete hashtag bagay sa, ou konnen depi moun ap fè yon rechèch, tèl bagay, li vin pop up. Li parèt lan bagay li, kounye a moun kòmanse, tankou m di w, m pa t vann yon 5, 6 boutèy, men prezantasyon, ekspozisyon an te bon pou li. Ok. Ou konprann? Epi lè desanm pral rive, tout bagay sa yo, bagay lan vrèman kòmanse pran pye. Epi gen yon gwoup m te poste li, tout moun kòmanse. But sa m te fè, m pa janm vrèman pale de kokoye a. Ok, ou plis pale de grenadya. Paske sa m te vin fè l aprè, paske moun t ap plede di poukisa w pa fè kokoye tou, y ap ajoute lòt flè, but m te plis fokis sou grenadya. Ok. So lè m ale lan gwoup lan, se grenadya m mete, "Have you tried this before?" Kremas grenadya, so gen moun ki vin kirye, oh, grenadya. Ou konnen se yon fwi anpil moun renmen. Yeah. Epi gen anpil gason, lè y ap bwè grenadya, ou konn poukisa yo bwè l tou? M tande li ba yo enèji. Ok, ebyen ok. So mwen m pa t vle di l, dèske se ou menm ki di l, kounye a mesye n konn poukisa pou n achte kremas grenadya, ok? Olye de kafeyin, yo ka bwè l. So, epi, pou m fin di w, kremas la al tonbe lan men yon dam. Ok. Epi dam nan text mwen. E li mande m enfòmasyon, epi mwen ship li ba li. Yeah. Epi pwochèn sa m konnen, lè l fin eseye kremas lan, li di, "Oh my goodness, this." Epi depi lò, men ni. Kremas la fè wout li. Men, kremas la fè wout li, kisa k next pou Pa m pi bon? Men sa se non kremas la sa, Pa m pi bon. Yes. Ok. So kisa k next pou Pa m pi bon? Nou gen kèk pwojè, m panse li ta mye ke nou tann. Nou tann toujou. Se yon moun konsa m ye, lè m toujou prè ke lè m fin prepare epi m lage l, ou konnen m pa fò nan anonsman. Se toujou surprise. Ki bon, yo gon bagay yo toujou di w tou. Non an catchy, mari pa m ka pi bon, madanm pa m ka, ou wè tout sa m ap di w la. Gen lòt pwodui ki ka pote non an. Se youn nan rezon ki fè m pa t vle ba l non aprè m. Ok. Paske oka ou, paske m gen lòt pwojè. Ok, that's nice. Ki vrèman, vrèman, vrèman bon, man. So, si yon moun ta bezwen achte kremas sa, ki bò yo ka kontakte w? Nimewo telefòn pou li, li sou boutèy lan, se 267 223 7965. Ok. 267 223 7965. E answit, m gen, li gen yon paj pou li ki rele Pa m pi bon kremas. E nan Instagram tou se menm non an, se Pa m pi bon kremas, on sèl mo. Ok. Men nan Facebook lan se de non. Se bon, e menm bagay. Depi w ale Pa m pi bon kremas, w ap jwenn li. Ok. Yeah. Pa m pi bon. So se Facebook, Instagram avèk nimewo sa w bay la, right? Yes. Hashtag Pa m pi bon. Yes. Hashtag. Nou pa ka bliye hashtag la, ok? So, ou te di ou gon guest la, ou ta renmen pou guest la vini, pou guest la fè yon ti pale, right? That's my twin, my partner in crime. That's her partner in crime, right? Yep. So, twin nan ap vin la, vin non twin. Ou vle parèt, non? Oh, ok, Paske mwen sa, mwen, se lè manje a, se lè manje a pare, lè salad, lè pikliz la Pikliz la, nou prèske fini ak pikliz la. James. So m t ap tann toujou. Ou t ap tann toujou? Ah, ben, tande. E kremas avèk pikliz m vin manje a. Mwen menm, so, e chita m te chita m ap gade, but, Mexique, ou konn bagay yo, so m ap salye tout moun k ap gade yo, Yes. tout moun tout kote. So, Culture Flavor ap fè yon bèl travay nan kominote a. Yes. Epi tou, fò m di moun yo sa. Thank you, guys. Thank you. Thank you. Epizòd sa, e pou tout moun Jeremi yo m voye salye. Tout moun Jeremi. So, pa Jeremi nèt k ap fèt la, Grandans, ou konn sa l ye. Dam Marie reprezante, Dam Marie, vil Jeremi la. Se toujou bèl plezi. Gen lontan nou pa rankontre, but nou konnen nou gen anpil istwa lan Philadelphia ansanm, man. Yeah. So, se tout plezi m pou m la jodi a, but mwen menm se pikliz avèk kremas m te vin manje a bwè. M pa t vin pou m pale twòp, but nou fè m vini dèyè la depi avan bagay la poko pare. So, e sou sa m te ye mwen menm. So, James, sa w panse de kremas la, man? Bay feedback ou non, man. Monchè, ou konnen, Mexique, ou konnen, ou konnen, Oh, yeah, Red Bull. Toutan n ap fete, n ap selebre, n ap bagay yo. Bon, gen moun ki gen dwa pa konnen l, paske yo toujou wè m ap fete, m ap anlè, anlè, konprann, but mwen m pa bwè alkòl, m pa janm bwè, but, monchè, sa k rele kremas pa m pi bon, m pa negosye l non. Espesyalman, espesyalman Grenadya. Grenadya. Mesye, m pa di nou m gen pwoblèm pou bagay la non, mwen, but espesyalman Grenadya mwen menm, sa, si n vle konprann, n a konprann. Grenadya, men, monchè, Mexique, m pa kache di w, m konn bwè kremas anpil Ayiti, ti bagay sa yo. Lè timoun, ou konnen, lè konsa lè w timoun, granmoun yo pa vle w bwè l twòp. But, lè m vin goute kremas Grenadya sa, man, monchè, m pa kache di w, m pa kache di w, se yon lòt nivo, yon lòt bagay, man, pase m pa t janm konnen te gen lòt kremas apa de kokoye a anyway. Ou konprann? So, lè m vin goute Grenadya, m di, kèt, man, sa a, m genlè ap resi kòmanse bwè bagay sa, man. M pa bwè, but, si se pou kremas Grenadya pa m pi bon sa a, m pa negosye l, ou mèt ban m yon bouteyi, de bouteyi. Ou p ap negosye li. M p ap pataje a moun menm. Sa m pa nan pataje. Pa Bon, m poko goute li, talè m pral goute pa m pi bon, ok? So, nou pral try li pou m di nou kijan l ye. Yo menm yo gentan konn gou a deja, mwen menm m pral eseye l, mwen m pral ba. M tande anpil pale de li, anpil moun di m li bon, anpil moun di m achte l. Yes. E grenadya w pral goute oubyen kokoye a? M ap goute grenadya a. So, ok. Goute toulède? Ok. Alright, toulède. Ok. N ap goute toulède. Tcheke m ap tcheke m wè kote w ye. M pa konnen. Si gon rezon k fè, but si gon rezon k fè se grenadya w ap goute. Ou wè jan misye ye? Ou jwenn feeling pa w la, kite m chache pa m nan. Bay pawòl la klè la. Anben, demen si Dye vle m a di w sa l fè. De kabès li pral fè, pa gen lòt anyen ankò non. Yeah, guys, so nou sou Culture Flavors, man, avèk pa m pi bon, James from Star Team. Gen anpil moun ki, James, nou vin la, gen moun ki pral gad videyo a, ki pa konnen kisa dam sa ye pou ou. E konsa tou, gen moun k ap gad videyo a k konn kisa dam sa ye pou ou. Ok? Monchè, depi w wè, depi w gade li, depi w gade l, ou gade m, ou wè e mwen k fè l. Ou wè e mwen k fè l. Ou konprann? Depi w gade vizaj li, tout figi l, ou wè e mwen k fè l. Menm si l ka gen 2, 3 zan pou mwen, bon, e mwen k fè l. Ou konprann, e fanmi an. Bon, nenpòt sa ou te ka di, ou te ka di sè m, ou te ka di matant, ou te ka di sa l ye a, so, tout se la fanmi Pierre la, ou konprann, so, se matant mwen, but nou kòmsi tèlman close, grandi ansanm, men, so, e kankou de frè avèk sè nou ye, pase nou grandi ansanm epi pa vrèman gen anpil diferans. Ok, ok. Nan laj nou. So, depi m piti nou grandi ansanm, ou konprann, so, konsa l ye, man. That's it, that's it. Men pase lontan, lè m al nan fèt ou m konn toujou wè l, m di, kèt mesye, m di, gad jan, m renmen, m renmen, m renmen jan relasyon nou an ye antre matant avèk neve, men m renmen sa anpil, anpil, anpil. Fò di m sansib anpil, wi. Fò di m sansib anpil, man. Depi wè m ap DJ, m konnen al mande matant mwen. Asasen pè 100. Asasen pè 100. Fò di sa, se bagay nèg al klere bouk sentiwon yo ap danse a matant mwen. M pa negosye sa, mwen. Ou konn sa li. M tou di nou sa. Achte kremas epi that's it. That's it. Keep it moving. Tande, ban m, ok, James, si gon bon bagay w ap di de kremas la, kisa l ap ye, frè m? Monchè, not only jan kremas la prezante a, ki lon lòt nivo pou mwen, epi tou, sa ki plis ladan l tou, paske kremas la, li vann anpil deyò Philadelphia, li vann anpil deyò lòt eta, paske m gen anpil zanmi mwen tou ki toujou ap kòmande, ap òdè kremas yo pou li, e sa ki bon ladan l ankò, gen anpil nan moun yo ki achte premye fwa ki retounen. So, lè konsa, sa toujou fè w santi ke bagay ou a bon, pwodui w genyen w ap fè a li bon, paske m byen kwè si l pa t bon, moun yo pa t ap tounen pou yon dezyèm fwa, oubyen fè zanmi yo achte tou, oubyen bagay. So, lè konsa, yon reklam li tou fè pou ou tou. Ok, ok, ok. That's good, man. That's good. Menm nan epòk pandemic lan, li te slow down, ou konnen premye 2 semèn yo, it was a little bit depressing, confusion, we were stressed, and Epi moun yo kontinye ap mande, sitou dam nan m ap di w ki te poste li nan Caribbean Baddest lan. M sonje li di m pral bezwen 6 boutèy paske m pral stock lakay mwen la, m pa pou konn pou konbyen tan ankò, paske nou potko konnen konbyen tan sa ap pran. Yo t ap di 2, 3 semèn, tanzantan pwolonje li, pwolonje li. Epi se nan konsa, gen moun Philadelphia ki te mande, tankou yo vle di yo vle gen fanm bibwon avèk yo. Epi m te poste, m di a, si gen moun ki enterese, yo ka rele, m gen extra, epi depi lò, yep. Ok, men ban m poze yon lòt kesyon ankò. Ann di ke si yon moun t ap fè yon moun ap marye, right? Kominyon, whatever sa y ap fè, èske yo ka rele pa m pi bon, èske w ka, èske w fè l oubyen se pa boutèy w ap vann ou menm? Non, pa boutèy sèlman, mwen vann galon. Ou vann galon. Lè w achte galon, li gen 5 boutèy ladan l, ou peye l pou pri 4. Ok. Paske tankou an gwo. Ok. Mwen gen kès yo tou, m achte kès yo. Gen de moun ki pran kès nan men w. Ok. Kès la vini pa 12, pa 24. Li gen 12 ladan epi yo peye l a pri 10. Ok. Sa vle di gen 2 ki free. Oh, E sa, yeah. Gen moun ki nou ka achte 12, nou fè kòb nou, wi. Ah, monchè, man. M gen 2 boutèy free. Epi lè w achte galon an, tankou m di w, ou peye l pou pri 4 paske li gen 128 ons, sa yo gen 25 ons, donk li gen 5 boutèy sa yo ladan l. Ok. Pou lit lan li menm sèlman fè kokoye an lit lan. Ok. Mexique, m gen enpresyon Grenadya pou pandemic lan, Grenadya genlè vann plis. Ooh, moun yo Moun yo anndan. Moun yo anndan nan tout sans, wi. Moun yo anndan, y ap bwè kremas, y ap bwè grenadya. Si kokoye sa pa djanm, si kokoye sa pa djanm, grenadya t ap kale l. Oh yeah? Li t ap kale l. Wè jan m relax a ma tèt mwen. So, ou konn bagay yo. So, e pa dezòd, nou konnen mwen, bon, moun ki konnen m deja, nou konnen mwen, m toujou, fò m bay ti blag mwen, fò m Mezanmi, on sen m ye, e misye k ap pale de bagay grenadya, e depi talè lè l vin la di m, ou konn poukisa grenadya bon? Mexique, nou konn lòt twò lontan. Nou p ap di plis. Nou p ap di plis. N ap kite l la, but Kite l mache. Culture flavor, culture flavor, good job, but nou konn bagay yo. Thank you, bro. Thank you. Nou toujou ap gade, toujou. Thank you. Toujou subscribe, toujou share li, Culture Flavor. Epi, ou konnen, n ap kite l konsa menm. James gen pou l vin la tou, wi, but sa se yon bagay espesyal nou pral fè, ok? Sa se mwen menm avè li, bagay espesyal. Bon bagay nèt, ok? Bagay serye, ok? So, Yeah, so Culture Flavor, share, subscribe, everybody, tout moun sipòte, ou konn sa l ye. Pa m pi bon. That's Sèl, m mete yon ti esans, m ap aksan, m ap mete yon ti vinèg. Konnen m ap plede manyen tout bagay. Yeah, m mete yon ti vinèg. Non, pa gen pwoblèm, non. Nan nou ta sipoze bon, ban m gade, non, ban m mete yon ti magi ladan. Nou oblije met magi a paske magi a, men gou bagay la, ok? Gen moun ki microwave yo ansanm. Ki microwave sitwon an, vinèg la ansanm epi yo ba li. Yeah, so we mix li. Retire gou kri an ladan. So now l ap mix li, ok? So, se yon ti pikliz nou t ap fè pandan nou t ap pale de pa m pi bon an. So, nou menm. Pikliz mwen avèk zonyon ladan. Mwen menm tou. Li vrèman bon. So, pandan n ap fè l la, ou menm k ap gade nou an pou te ka wè kijan nou fè yon ti pikliz, ok? So. Yes, yes, yes. Wè, perfect, gade. W ap montre moun yo, ou mèt montre moun yo pikliz la, montre l la. Nice. Ok? So, now nou fin fè. Yes. So now nou fin fè pikliz la, ok? So, n ap avanse sa, epi nou pral goute kremas yo. M t ap konseye w goute kokoye a avan. Kokoye avan. Paske gou grenadya gen tandans a ki arete, ou konnen l yon ti jan pi strong. Ok. Ok. So, nou pral eseye. M pa konn ki. Kokoye an dabò. This one. Ou pa t gen ti piti nan kokoye a, ou pa t bezwen. Non, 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 ou mèt ouvè gou a. It's okay. Ok. Guys, m pral ouvè boutèy pa m pi bon, ok? Li di m ouvè l. So, Uh oh. Li kase. Li kase. M kase l. But, menm lè l kase tou, en ke si kase la m wè, ou ka toujou ouvè l. Yep. Nice. En lòt bagay tou, mwen sèlman itilize vè glas. Ok. M pa, I don't do plastic. Ok. Sa se glas li ye. Yeah, li gen yon kwòks la, yon sèl bagay lè m ap poste yo, m toujou itilize bagay byen pwoteje, pa janm gen aksidan. Ok. Sa li gen, mwen renmen boutèy sa yo akoz de corks lan. Ok. Se boutèy sa yo m pa itilize the one, the screw one. Se paske li tankou airtight li menm. Ok. Une fwa ke ou ouvè li, pa gen ankenn fason air ka antre oubyen sòti. Ok. Epi ou mete, se airtight li ye. Sa vle di, kremas ou gen plis chans pou l rete pi fre pou pi lontan. Ou konprann? Sa, sa son lòt bagay. N ap aprann, ok? Sekwe li boo. Gade, guys. Creamy. Gade. Gade. Bon bagay. Gade. Gade, gade, gade. Li pa sipoze twò dlo. Twò dlo, yes. Li pa sipoze twò pwès. Ok. Ooh, smell good. Tann ou, oubyen m mèt goute l? M gen lenpresyon l on ti jan epè la paske l te yon ti jan fre. No. Non, non. Non, non, ah ah. Pa m pi bon? Ann ale, ann ale. Cheers! Yup. Yup. Kèt mesye! I love it. Woo! M renmen reyaksyon. Yup. Kremas kokoye. Yup. Men zen. Ban m goute l ankò. Si w ap marye mezanmi. Ouh. Ou gen pitit k ap kominye. Rele dam sa. Bon bagay. Bon bagay, bon bagay. Ou gen 10 dwèt ou wi. Guys, sorry m bwè l vit konsa men. Li bon. Si m te gon, si m, pa gato non. Pa gato non, si m te gon ti pen l t ap bon wi. Ok. Byen fèmen. Right? So konnya, nou pral goute grenadya a. Nou pral goute grenadya a, ok? Sa ou mèt ouvè l. Talè m pa kase l papa. Se grenadya a James pi renmen, nou konn poukisa. Sa m ap pran l 100 glas. 100 glas? Ya, paske li yon ti jan fre. Yeah, m wè sa, m wè li vrèman fre. Yeah. Ok, thank you. Gade. Men kremas! Oh! Kremas grenadya. Bon. Konn sa m renmen ak grenadya a? Ou pran gou a. Ou pran gou grenadya a ladan l. Byen balanse. Byen balanse. Tout flavor ki ladan l yo, pa gen youn ki kouvri lòt, ou konprann. Tout bagay lan se yon kesyon de balans. Tankou wè tout engredyan yo, but, yep. Yo. Premye fwa m ap bwè yon kremas grenadya, man. Wow! Woy! Manman Marie Joseph. Ah, e konsa w te ye la pa m pi bon. Yep, yep. Bon, byen kanpe. Ou byen kanpe. Ou nan batay, wi. Ou byen kanpe a biznis la la. Ou nan batay. Bon bagay, bon bagay. M renmen l nèt mwen menm. Oh, bon bagay, bon bagay. So, on lòt fwa ankò, di moun yo kibò yo ka order kremas sa, man. Kibò yo ka order l? Nimewo telefòn nan, nou ka text oubyen rele, se 267 223 7965, 267. 223 7965. Ou ankò gen yon paj espesyalman pou li, se Kremas Pam Pi Bon, non, se Pam Pi Bon Kremas. Oubyen nou ka follow nan Instagram ki se hashtag, pa vre? Yeah, hashtag. Pam Pi Bon Kremas. Yeah. Pam Pi Bon Kremas, ok? So, si w gon dènye mesaj w ap voye bay moun yo, Pam Pi Bon, kisa l ap ye? E bay customer yo tou. Ann pale a customer yo anvan. Ann voye yon mesaj bay customer yo anvan. So grateful for you guys who doing it. I'm not even doing much. All I have to do is make it. Mwen, bon, m toujou montre nou apresyasyon, but m vrèman, vrèman, vrèman apresye nou. E nou konn sa tou, m pa janm kache montre li, m pa janm rate yon opòtinite pou montre nou. Tankou jan yo fè li, tankou m di w youn di lòt. Konnen se tankou jodi a m resevwa yon tèks, epi sa se sa te fè dezyèm fwa moun sa te achte. Li di mwen se yon customer for life now. Ou konprann? Epi yo jis voye moun, voye moun. Donk m remèsye nou anpil, tankou m di nou, nou ede m anpil avèk pwomosyon yo. E bon, ankò yon fwa m apresye sa anpil. Ok, so ann di ke si gen yon moun ki poko bwè Pam Pi Bon, ki poko goute l, ki mesaj w ap voye bay moun sa? Try it. Try it. You don't wanna miss out. Try it. Just try it. Just try it. Nou tande li, ok? Remember, non pa m se Mexique La Familia. M te avèk Kelly. Kelly. Remember, guys, this is Culture Flavors. You are the culture.